Kòman? Bebe, yèswa m fè yon bèl ti rèv. M reve m wè m ap plumen ansanm avè w. Lord Jesus. Oh oh, bon e rèv sa w fè pou vin chita sou mwen? Veye sou mwen. Fè kaka, pa vre? Ki jan ou bè bosal? Met tchanpan deyò. E pa bosal m bosal non, jan de bagay sa moun pa pale yo avè m nenpòt kòman, fò m wè kòb la dabò. Gèt manman w. Woy, mawozo paw la o pliryèl li ye pou map pran kraze gratis epi tou pa bezwen oh mawozo la pa bon menm non. Frè pa fè nouvèl. Ou wè ministè gason di konsa, fanm pa drive nèg yo nenpòt kòman ankò. Kisa? Oh, gad jan Jewòm mawozo. Kounye a gen ministè gason, m pat janm konn sa. Gen lò masisi w ye. Ou pa tande dji gason kap mennen? Ou banm pran w la. M son dji gason ki pa piyay, fò m wè kòb dabò pou drive m. Kòman? An, m pote w grenn plumen ba ou pa pran l, m konn sa m ap fè, m ap fè w masisi vin fè kadejak sou ou. Gason pa piyay ankò. Jwè gason konn al nan kafe a, e konsa fanm pral nan kafe pou gason tou. Wè lè nou fin gad videyo sa, pa bliye abòne, like, pataje, kòmante. Se sèl fason nou ka edem. Je vous aime mes amours.